kite m adore. Oh, kite m adore. Kite m adore. Oh, kite m louwe. Kite m adore. Kite m louwe. Kite m adore. Papa m se wa m ap adore. Papa m se wa m ap adore. Elohim se wa m ap adore. Le roi des rois se wa m ap adore. Le Saint-Esprit se wa m ap adore. Le roi des rois se wa m ap adore. Adore. M ap adore. Eleve. Tanpri fòk m eleve. Le roi des rois se wa. Le Saint-Esprit des rois. Le roi des rois se wa. Et Jésus-Christ se wa. Le Créateur se wa. Le roi des rois se wa. Anmwe m ap adore. Anmwe fòk m adore. Mezanmi fòk m eleve. Roi des rois fòk m adore. Anmwe. Alléluia. Est-ce que tu peux acclamer le roi des rois? Est-ce que tu peux acclamer le Tout-Puissant? Amen. Amen. Il a dit, heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Alléluia. Qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son plaisir dans la loi de l'Éternel et qui la médite jour et... Vous pouvez prendre place, bien-aimés. Alléluia. Amen. Est-ce qu'il y a un peuple sauvé, bien-aimé? Est-ce qu'il y a un peuple sauvé dans la salle? Amen. Alléluia. Bien-aimés, c'est le plus gros rendez-vous que nous avons dans la journée. Le rendez-vous avec le roi de gloire. Amen. Alléluia. Pi gwo bagay ou te ka fè jodi a, se lè w vin dans la présence de Dieu pour chercher la présence de Dieu. Merci, nous disons merci à Dieu. Il nous fait grâce, bien-aimés, il nous fait grâce. Alléluia. Dieu nous fait grâce. Amen. Balanse men anlè si Bondye fè w gras. Alléluia. Amen. Nous disons merci à Dieu qui nous fait grâce d'être là. Merci à Pasteur John, Pasteur Rousseline qui me cède toujours la chaire. Je dis merci à Dieu. Bien-aimés, il y a des rois et des reines qui sont partis, mais toi et moi, nous sommes en vie. C'est une raison pour donner gloire à. Alléluia. Menm si ou pa gen gwo lajan, ou pa gen gwo kouwòn avèk gwo dyaman, men ou gen Jezi. Alléluia. E lè w mouri, bien-aimé, rèn nan sot mouri, ni mwen ni ou nou pa konn kote l prale. Poukisa? Paske nou pa t konnen si l te fè lapè ak Jezi. Amen. Men ou menm ki la, nou konnen ke ou fè lapè avèk Jezi. Lanmò se fèmen zye, ouvri la, laba. Quelle assurance, bien-aimé. Asirans sa ke mwen menm avèk ou genyen an. Menm wa, rèn sou latè yo pa genyen l. Prezidan Macron pa gen asirans sa si l pa aksepte Jezi. Premye minis Ariel, si l pa aksepte Jezi, li pa gen asirans sa. Est-ce qu'on est ensemble, bien-aimé? Èske ou rann kò w kont de l'assurance de Dieu, bien-aimé? La présence de Dieu. Sa vle di ke ni mwen menm avèk ou, nou pa pè maladi, nou pa pè lanmò, nou pa pè pwoblèm, nou pa pè kalamite, paske notre Rédempteur est vivant. Alléluia. Amen. Ah, mwen, bien-aimé, m santi m alèz lè m dans la présence de Dieu. Je suis comme un poisson dans l'eau. Et quand je suis à la maison avec mes frères et mes sœurs, je me sens comme si je suis chez moi. Amen. Alléluia. C'est la maison de mon Père. Ça veut dire que c'est ma maison. Alléluia. Fòk ou santi w alèz, bien-aimé, lè w dans la présence de Dieu. Santi ke w alèz. Ou pa dwe fristre. Non, ou pa dwe angwase. Ou pa dwe enkyè. Hein? C'est la Bible qui dit, ne vous inquiétez de rien. Quelle que soit la chose, il faut présenter la chose dans la prière. Alléluia. Bien-aimé, Jésus-Christ, se yon gwo kado, yon gwo benediksyon ke Bondye ban nou. Nou pa ka fin di Bondye mèsi pou gras li. Alelouya! Amèn! Se pou sa n ap danse, n ap sote, n ap ponpe. Dans la présence de, dans la présence de Dieu. Fè kè w kontan, byeneme, Jésus-Christ est au contrôle de toutes choses. Menm si medsen di w malad, se il faut ke w konnen ke Jésus-Christ est au contrôle de tout. De toutes choses. Alléluia. Fè kè w kontan, fè kè w kontan, danse, sote, ponpe, banbile, chante, amèn, temwanye. Paske nou gen yon asirans, anyen p ap ka separe nou avèk l'amour de Dieu manifesté en Jésus, en Jésus-Christ. Amèn! Byeneme, m pa konn si w konnen ki trezò ki nan men w la, levanjil. E pa tout milyadè a ki gen levanjil sa non, byeneme. E pa tout milyonè a non. Men mwen menm avèk ou, pafwa nou pa gen zewo a la bank, men nou gen Jezi, Jezi Kris de Nazareth, alelouya. Byeneme, vous allez remarquer, pendant cette période, j'ai envoyé.